Se pou nou fè jodi a lansman kanaval la. Nou eskize nou de reta, se te lan kad aranjman pou nou te gen plis espas pou nou te pèmèt tout moun te alèz pou yo fè montaj sou koze kanaval ki denome kanaval pote kole pou n sove tradisyon peyi n. Apèl sa a lanse paske nou konstate ke jodi a gen yon veritab decheyans imond ki fè ke gen yon seri de eleman nan tradisyon nou k ap disparèt. Donk nou pa ta swete ke kanaval la, gwo moso sa a lan pati kiltirèl peyi a, ta li menm pase, dakò, dans les souvenirs. Paske nou wè gen yon seri de aktivite ki te konn rantre lan e prezante idantite ayisyen yo, nou wè ki kòmanse pa la. Pa egzanp, nou pran kesyon bay kont lannuit, bagay sa yo pa fèt ankò lan peyi a. Nou pran pa egzanp timoun ki te konn ap gen yon seri de jwèt yo te konn fè, sòlda mamit, jwe marèl, yon ansanm de bagay konsa ki disparèt. E dènye moso a, nou wè chak ane gen yon ezitasyon pou yo fè kanaval. Donk nou di ane sa, mòso sa ki enpòtan nan tradisyon nou an, nou asime responsablite nou pou nou fòme yon komite ki kapab li menm reponn a deziderata mas pèp sa ki li menm prèske pa gen lwazi, e pou pèp la pa tonbe lan lwazivte, pou ke yon seri de moun yo inyore ki gen responsablite lan kesyon kanaval. Pa egzanp, nou pran kòdonye yo, se petèt nan moman sa a, yo menm yo ka fè sandal, yo ka fè yon seri de bagay pou yo vann, paske pa gen lòt travay ki yo konn fè ke sa. Donk nou wè, bagay sa yo kòmanse ap soti lan tradisyon oubyen y ap inyore bezwen moun sa yo. Nou konsidere tou koutirye yo se le moman ou jamè, yo gon vas endistri ki ouvè yo menm pou yo fè de konfeksyon pou yo vann pou degizman, moun sa yo, yo inyore yo. Donk pòte ekonomik sa, li menm nou pa ka inyore l paske gen yon moun se sèl sektè daktivite l genyen, se kanaval la ki se yon grann fwa atistik kote tout bezwen sa yo, si w vle, yo asouvi oubyen bezwen sa yo, yo jwenn repons avèk solisitasyon moun yo genyen. Donk lan kontèks sa, nou di kanaval la ki se yon eleman enpòtan, fondamantal nan tradisyon peyi a, nou pa kab kite l pase, donk nou asime responsablite la mairie de Port-au-Prince pou li fè kanaval la ke nou konnen k ap debite le 27, 28 e premye mas sou tèm pote kole pou n sove tradisyon peyi nou. Donk nou gen yon òd di jou ki li menm ki byen, si w vle, chapante, kote nou pral distribye lis manm komite yo bay jounalis yo. Lè sa y ap gen yon ide de nouvote ki genyen lan komite ki monte pou reyalize kanaval sa, paske se pa chak ane n ap vini a menm moun yo ki pou reyalize kanaval. Donk gen de tèt, gen de nouvèl tèt ki yo menm konn aktè, men ki pa konn, si w vle, ap lan òganizasyon. Donk ane sa a, nou ajanse komite a pou gen de moun nou konn wè ki konn ap patisipe kòm aktè, men ki vin yo menm lan kwizin nan paske yo konnen mye aktivite a ke yon pakèt lòt moun ki gen konsepsyon, men materyalizasyon an, se plis aktè sa yo konn fè l. E donk nou gen pou n fè distribisyon lis manm komite yo. Answit nou gen majistra k ap prezante komite a. Apre nou gen prezidan komite a ki se mesye Yves Penel, li menm k ap genyen yon echanj avèk nou. Answit n ap genyen direktè atistik la ki se mesye Erol Josué ki ap pale nou de, si w vle, konsepsyon kanaval la, mizansèn ki genyen pou nou reyalize kanaval 2022 a ki gen pou tèm pote kole pou n sove tradisyon peyi n. Donk se atravè tèm sa a mizansèn nan ap fèt pou fè pase tout sa k te egziste dan le tan, sa vle di senbòl de vitès ke jèn yo pa konnen, te gen yon mesye ki te konn patisipe nan kanaval ki li menm te konn tèlman mache vit, yo te konsidere misye kankou motosiklèt. Donk, moun sa yo, nou pral rekanpe yo ankò, de Mari Woz, Maryela, ki te antre, si w vle, lan tradisyon oubyen lan kotidyen peyi sa a, ki disparèt, moun chèlbè, kankou Mabouya, ou dakò? Moun sa yo, nou pral rekanpe yo, lèzechasye, sa w rele janm de bwa, nou ap retounen tout sa avè l, paske kanaval la, n ap ba l yon pòte atistik, byen ke ap genyen, si nou vle, sa nou abitye, lè bann sonò, y ape lan pakou a, men nou vle degaje yon mizansèn kote atis vre, y ap ilistre sa ki fè kanaval la. Donk, nou pral pase, n ap pral fè distribisyon. A, ok. Donk, n ap pral pase lapawòl avèk mè la, ki menm pral prezante komite a. Donk, mwen menm se Joseph Jean Richard, ki gen yon sobrikè de Tchake. Tchake a se non ekriven an, se non pwofesè a. Men, moun ki poze m kesyon an, li konn non m deja. Mwen se responsab kominikasyon nan kanaval la, donk se mwen ki gen plis pwoksimite avè nou. An pèpan. Tchake, tchake, chita, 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 tchake, tchake fè isi. M ap di tout moun ki la bonjou. Jodi a se yon gran okazyon pou nou nan meri a, pou nou prezante komite ki gen pou l reyalize aktivite kanavalès k ap fèt nan Pòtoprens lan. N ap kòmanse pa prezidan an, ki se Yves Penel. Fon ti kanpe pou yo ka diferansye yo. Yves Penel. Nou gen Stéphanie Douillon, ki se vis prezidan responsab relasyon piblik. Kanpe, Stéphanie. Bonswa. Gen Jean Richard Joseph, responsab de kominikasyon. Nou gen Ben Constant. Ki se responsab lojistik. Nou gen Erol Josier ki se, ki nan wout ki poko rive la, ki se responsab atistik. Gen Michler Josama ki se, ki gen di sou non li DJ Cash Cash. Kote li ye la? Kot Cash Cash? Cash Cash. Non, fò Cash Cash parèt pou vini, pou l vini, pou yo pa di tout moun yo pa la. Nou gen Marie Béatrice Gerty Fontilus ki se sekretè. Kòm manm, nou gen Grégory Jean Philippe. Nou gen Jude Jean Pierre. Manm. Nou gen Stevenson Telfort, ki se Atros, Alex Léon, Où est Alex? Alex est là, ok. Yverna Josama, Frantz Augustin, Tony Maroutier ki se Tony Mix. E se moun sa yo ki rive konstitiye komite kanaval pou ane 2022 a. Mèsi. Non, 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 non. Donk, kounye a, nou gen yon òd di jou. Nou gen prezidan komite a, Yves Penel, ki ap pran lapawòl. Pase l lapawòl. N ap salye, m kòmanse? N ap salye laprès, n ap salye tout operatè kiltirèl, n ap salye près kiltirèl la. M panse ke moman sa a se youn nan pi gwo moman pou près kiltirèl la pral patisipe nan pi gwo cho peyi sa a pa janm konnen. E fò n di w ke deja nou prepare deja. Nou, mwen menm etan ke kowòdonatè, moun k ap kowòdone evenman sa a, nou deja prepare ansanm de lojistik kanaval la e atistik la ke nou konnen se Erol, lè l vin la, ki, alò ki prèske rive, ki pral pale nou de mizansèn nan sa k pral genyen an tèm devenman. Men pandan 3 jou, lari sa a, sa vle di pakou ke n chwazi a, l pral tounen sèn, e jan nou toujou di l, e nou felisite majistra a paske li chwazi de pwofesyonèl pou reyalize kanaval sa a. M panse ke mwen menm m ap rete an kontak, nou pa gen anpil pawòl nou pral pale, n ap rete an kontak piske Erol li menm gen, li pral pale de tout evenman an nèt. Mwen menm djòb pa m nan ki se kowòdone kanaval la o pwennvi lojistik, sekirite, atistik e tout lòt bagay yo. M panse ke m ap rete an kontak avèk laprès pou tout lòt kesyon yo bezwen poze. E malerezman, Erol poko rive, men si gen de bagay nou bezwen konnen, mwen menm mwen prè pou m di egzakteman sur le plan artistique et logistique. Men pa. Ok. Ok. Na, ok. Ok. pakou, pa vre? M ap pase Ben lapawòl paske se li menm ki nan lojistik, ki pral di nou egzakteman kote kanaval la pral pase. Ok, avan pase Ben, ban nou ti ala sekirite. Ok. Sekirite kanaval, natirèlman, se lapolis ki toujou jere zafè sekirite. Men ane sa a, ki se yon ane eksepsyonèl, fòk se tout moun ki jere sekirite a ansanm a lapolis. Men fò n di w deja gon plan de sekirite. Deja, mè la gentan chita avèk lapolis, li chita a DDO pou konnen egzakteman kòman sekirite a pral ye. Men apati de pakou a, ou pral wè kòman sekirite a pral ye. Men fò n di w, nou fè prè pou zafè sekirite a. Dayè, chak dimanch nan pre-kanavalès yo, tout moun deja wè kòman dewoulman bagay yo ye. Oke? Sa vle di, pandan dimanch yo la, tout bagay byen pase, pa gen pwoblèm. M panse ke nou menm nou fè yon travay ekstraòdinè. E talè, talè, gen kesyon, si n ap reponn, si n ap poze kesyon, ban m chans pou m reponn oubyen pou m pase yon lòt moun pou reponn. Dakò? Dakò. Ann ale. E sou sa w sot pale talè a, ban m pase mè la lapawòl epi l ap reponn. Bon. Mesye dam, lè nou poze kesyon yo, m panse nou menm tou fòk nou ban nou chans pou nou ka reponn. N ap rekòmanse avèk kesyon, premye kesyon nou ta renmen ke yo reponn nan. Premye kesyon an, èske kanaval la se yon kanaval nasyonal oubyen yon kanaval rejyonal k ap fèt pou Pòtoprens? Piske nou konnen moun Kafou, moun Kwadèboukè, y ap gen difikilte pou yo vin nan kanaval. Bon, pa gen pwoblèm. Annatandan, se yon kanaval kominal k ap reyalize nan komin Pòtoprens. E se youn nan rezon ki fè Leta santral la di l ap bay posiblite avèk meri yo pou yo kapab òganize kanaval nan komin pa yo. An nou pase nan kesyon. Bon, e jodi a la, jodi a m ap reponn ou, nou pa gen pou n ap bay tèt nou pèsòn moun ki manti la. E si n ap gade la, pa gen nou youn ki gen mas nan figi nou. E fòk nou klè, fòk, ok, bon pa gen pwoblèm, fòk nou klè sou sa tou, li lè li tan pou nou menm pèp ayisyen pou n sispann fè demagoji e pou n sispann bay tèt nou manti. Pa gen okenn manti k ap vin bay ke moun pral nan kanaval, nou gen mezi, nou gen sesi. Pa gen okenn mezi ke n ap ka pran depi se kanaval li ye. E jodi a, Ayiti kapab se yon ti peyi, nou pa fè envestisman nan kesyon lasante, ki fè nou menm nou pa ka pran de desizyon pou nou di ke nou menm nou pa genyen okenn restriksyon sou kesyon kovid la e nou pa gen kowona lakay nou. Sa ka rive, n ap wè yon seri de gran peyi, jodi a tankou Langletè ki te frape fò anpil, nou wè yo menm y ap retire kò yo nan kesyon restriksyon yo. Se pa nou menm Ayiti ke Bondye te beni nou, te fè nou gras ke kovid la pa t frape nou menm jan avè yo, malgre l te frape nou, men nou menm nou te reziste pa rapò a kovid la, jodi a nou konsidere l kòm yon grip, nou konsidere l kòm yon fyèv, menm jan ke l pase an Ayiti. Yon sèl kesyon tou, èske kanaval sa li menm li pral dewoule avèk mizikal, èske l ap gen patisipasyon DJ oubyen bann sono? Si wi, di nou konbyen moun k ap patisipe ladan l? Ok. Jodi a, nou prezante komite a. E lè nou fè komite, se petèt sa k fè nou fè komite, se pou nou ka travay, pou nou ka konnen avèk ki moun, avèk kiyès ki p ap patisipe. Se komite a k pral gen pou l travay sou kesyon an, ki pral di nou ki gwoup ou dimwens ki DJ k ap patisipe nan komite a. Sou pe, n ap soumèt ou lis la. La, la ankò, nou moute komite a pou komite a al travay sou bidjè ke n ap gen bezwen pou n fè kanaval la. Pa bliye, ane sa a, se pa kanaval nasyonal la k ap fèt. Apati di moman ke nou menm, nou pran responsablite a nan meri a, nou di fòk nou moute yon kanaval avèk moun ki konn fè kanaval, ki kapab soumèt nou yon bidjè e pou nou ka prezante a laprès pou nou di men konbyen kòb n ap bezwen pou nou fè aktivite kanavalèsk ke n ap gen pou fè a. Lè nou pale de kanaval kominal oubyen rejyonal, nou ta wè se yon kanaval an miniyati pa rapò a kanaval nasyonal la. E nou menm tou si nou veye kanaval ou pral fè depi nan Mayistra la, kisa ki pral diferansye kanaval sa ou pral fè a la de sa ki konn fèt deja, ou menm kouman ou pral fè anpwent ou kòm majistra, pa gen anyen ki al fèt toujou la, e kòm pou make pasaj ou nan sa ki rele kanaval? Bon, sa pral depan de kòman komite kanaval la prezante pwojè a. Sa ka rive, kanaval la fèt se yon kanaval atistik ki gen plis koulè ke tout kanaval ki te pase yo. Gen de bagay ke nou konn pa abitye wè nan kanaval, sa ka rive ane sa a, se li meri a prezante nou. Men jodi a tou, nou pa genyen pou n ap bat, pou n ap di ke kanaval sa a pa kanaval nasyonal, kanaval sa a pa kanaval sesi, kanaval, non, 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 non. Kòm Leta mande meri yo pou yo òganize kanaval nan komin yo, e lòt komin yo ap kapab òganize kanaval pa yo tou, nou pa ka vin di moun n ap pran tout, nou ta mande pou yo ta ban nou tout bidjè yo pou n ta vin fèt lakay nou. Se menm bidjè yo te konn prezante pou kanaval la, ke mwen menm, m panse ke y ap dispatche atravè lòt komin yo, y ap voye yon pati nan lòt komin yo, e y ap voye pati pa nou an ban nou pou n ka òganize kanaval ke n ap gen pou n òganize a. E kòman dekò a ap gen channmas ane sa a? Èske se yon channmas pou tout oubyen ap gen yon stand? Bon, la ankò, sa pral depan. Se moun ki pou vin fè stann yo, se pa meri a k ap fè stann yo. Men si moun yo pa gen mwayen pou yo fè stann yo, kanaval la pa oblije gen stann pou kanaval. Pre-kanavalès yo, m pa wè stann, m wè tout moun ap danse. Nou poko konn sa. Majistra, kote tèm kanaval la sòti? Pote kole pou n sove peyi. Tèm sa, kote l sòti? Tradisyon. Bon, lè nou gade, nou wè depi prèske 3, 4 an, kòman nou pèdi tout dat istorik peyi a. Men nou menm, nan refleksyon ke nou t ap fè, nou di li enpòtan pou nou chita antre nou, pou n al chèche lòt Ayisyen parèy nou yo, pou nou di yo vin met men ansanm, pa chita gade kanaval la kòmsi se kanaval lameri oswa kanaval Luckson oswa kanaval komite kanaval la. Non, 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 non. Se kanaval tout Ayisyen. Pa gen okenn moun ki nan peyi a ki pa renmen kanaval. Tout moun renmen kanaval. Men, jodi a, depi lè kanaval la sou Michel Joseph Martelly ki te prezidan lan tan anteryè yo, ki te vini, ki te desantralize kanaval la, ki te di n ap fè kanaval la chak ane nan yon pwovens diferan, nou wè kanaval la vin trè trè politik. Paske gen moun ki di se pou moun ka fè kanpay ki fè kanaval la vin konsa. Apati di moman ke l vin politik la, ou vin jwenn gen moun ki pou, gen moun ki kont. E poutan, lontan tout moun se kanaval yo t ap ret tann. Kit moun nan te kretyen, l ap ret tann kanaval paske mwen menm, mwen konn ap pale avèk de frè kretyen ki toujou konn ap esplike poukisa k fè nan kanaval la, yo pa fè tèl pati relijyez ladan, kote ke moun pwotestan oswa moun katolik te ka vin patisipe avè yo nan kanaval la. Sa vle di se pou moutre nou ke tout moun te pou kanaval. Men jodi a, si nou gen chans pou nou mete men ansanm, pou nou gade kòman nou kapab sove tradisyon sa a, m panse se ap yon opòtinite pou peyi a, pou n gade kòman nou ka sove Ayiti anba dezas k ap travèse a la. Pakou kanaval la, se ki bò la? Non men jisteman, bay bèl. Pakou kanaval la, majistra, enpòtan. Bon, pakou kanaval la, m ap bay responsab lojistik la yon chans pou l reponn, paske m pa kwè se sèl mwen ki la pou reponn yo. Mwen menm m toujou di, repons ki gen rapò avèk politik yo, m ap pran yo avèk de men pou m reponn yo, paske mesye dam sa yo ki vin la, m panse se envite m envite yo, gen yon responsablite ke mwen menm etanke mè, m pa ka lage sou do yo pou m fè yo pote chay ke majistra ta sipoze pote. Ki altènativ konkrè nou mete an plas pou nou Non, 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 non. Talè, talè, talè. Non, poko nan kesyon sa a. Vin la. M ap reponn ou la. Se kesyon ki pi fasil pou poze a, m ap reponn. Ou te pale de lojistik. E. Bon, e n ap pwofite pou n salye tout moun ki vini yo. Nou kontan wè kiryozite nou. Jan m ap gade nou la, nou kontan anons ke ap gen kanaval. An tèm de moun k ap mande dat yo, nou toujou kenbe 27, 28, premye mas. An tèm de pakou, kon moun ki te poze sa, kòm se yon kanaval kominal ki ap fèt, nou pa gen enterè pou n fè yon pakou ki twò long, paske nou limite an kapasite de diferan espas oubyen de choz ki te konn disponib a nou menm. N ap derape nan kafou ri dè Kazèn e ri de la Reyinyon. Kòm se yon gwo espas, n ap itilize ri de la Reyinyon dè de kote pou n mete bann degize yo e cha yo, nou ka mete yo nan diferan ang, kòm majistra a sijere tou, gen dòt kote ke l ap fè chwa de, k ap gen sekirite. N ap monte dèyè do kyòs, vire ri Kapwa kòm alakoutime, desann ri Sent Onore, vire devan École de droit, nou pral fini stad Silvio Cator. Nou ekri ti mesye anba lavil yo pou n mande yo si y ap dakò. Si w gen adrès yo, voye pou nou, n ap ekri. Tande, sa m ka reponn ou, non. Èske meri a pare? Alò, èske komite a, non, èske komite a pare? Èske komite a pare? Byen si komite a pare. Se travay sa m sot di w talè a ke w ap wè nou, mwen menm mwen plis teknik, pandan w ap pale a m ap swiv ou. E komite a pare deja, travay lojistik la fèt deja, travay atistik la fèt deja, e bann a pye, alò, twoup degize, mizansèn yo fèt deja, sa vle di 27, 28, premye, n ap gentan pare pou espektak la. Èske talè a, m panse majistra, talè, m panse majistra fèt di w, talè a, nou poko chita sou bwat a mizik yo. Ok? Sa vle di komite a pral chita pou konnen ki dyaz k ap la, ki dyaz ki p ap la, e menm pou twoup degize e bann a pye yo tou. Sa vle di n ap chita sou tout pou n prepare yon evenman kote ki kapab gade avèk zye. Ki mesaj ou voye bay dyaspora yo? Dyaspora toujou patisipe nan kanaval la. Ki mesaj ou voye bay dyaspora sa? Mesaj se ke meri Pòtoprens ap fè kanaval, n ap tann tout moun vin patisipe. Anplis, y ap vin gade yon kokennchenn evenman kote yo pa janm wè. Majistra a pale de sa talè a, l pale. Majistra a pale de pwoblèm ensekirite a, n ap redi w sa ankò, n ap redi w sa ankò. Nou menm, nou la pou n prepare yon evenman. Menm jan tout antite yo genyen pou fè travay yo. Pa egzanp, lapolis, lapolis avèk tout lòt moun ap jere zafè sekirite. Ann ale. O nivo de.